fanatik. Sinès Ti Jilèt yo. Jodi a. Nou vin prezante ou. Yon videyo. Videyo sa a. Se. Yon reprezantasyon. Bon, se jan ke nou vin prezante w videyo sa a jodi an. E, alò, tout fanatik Sinès Ti Jilèt yo, m panse ke nou pral al pran ti chèz ba nou pou nou gade. Depi w wè de aktè sa yo parèt devan yon kamera, m panse yo pote yon pwojè pou nou. Ala ta salòp, gen bagay! M panse sa wi. M panse ap gen bagay. Ok! Mwen redi nou bonswa ankò, jodi a nou vin prezante w ti kras videyo sa a, kidonk nou vin mete tèt nou byen ba devan w pou nou di w e nan Sinès Ti Jilèt, kidonk feyton Les deux aveugles, nou gen yon aktè ki trè fatige ansanm avè nou, li pap ka kontinye avèk nou ankò, ki se Widley. E n ap kisa n ap ranplase Widley? Bon, n ap ranplase Widley pa Mova Plus. Men ni, aktè sa w ap gade la, men ni, wè l, se pa Mova Plus. Kote aktè ke w ap prezante moun yo pa la, prezante pa w la? N ap retire misye. N ap ranplase l pa kisa? N ap ranplase l pa Mova Plus. Men ni, nèg sa w ap gade la. Genlè ou menm, ou pa konprann kiyès nou di n ap retire a. Ban m fè w wè. 2 segonn, w ap wè. Ban m desann m ka fè w moute nan do. Hein, m ap moute nan do. Wè Bondye! Konpè a touye mwen, konpè a touye mwen. Konpè di, a monchè konpè wè. Konpè wè a mwen Bondye, konpè wè. A monchè konpè wè, ou jwenn tèt a mwen. Sa w ko fout pran konsa konpè? M te mande w pou te pote mwen. Anben se konsa, sa w sot gade a la, se li menm n ap retire paske li gon ti, nou pa retire nou retire non, li gon ti pwoblèm, li pa ka kontinye ansanm avè nou, nou ba l pran ti poz, epi n ap ranplase l pa kiyès? Pa Mova Plus. Anben se sa nou te pote pou ou. Se sa w wè ke nou vin avè la a, se sa nou vin prezante w andedan videyo ke nou pral al choute yo, se jis pou nou pa rate epizòd. Alò se sa k fè nou vin mande w anpil eskiz pou nou di w ke se pa fòt nou, men nou oblije fè l pou nou ka satisfè w. Anben se konsa nou fè l wi. Anben wè, se avèg la sa. Wè, li chita devan kamera devan. M pa wè w non. Men avèg wè wi. Wè, ala ta salòp mesye. Wè, avèg wè. Bondye, Bondye, m pa janm wè w. E nèg ou a sa wi. Se kiyès sa? Alo? Wi, kisa? Ah bon, wi ok, dakò. Wi. E ki kote li ye? Nan ki lopital li ye la? Woy! Gras nan mizèrikòd, epi soti, m ta wè soti la, wi soti. Epi epi m deplase m wè lòt bò a koulye a. Woy, gade, gade, mezanmi. Frè m di menn, ou wè m pati ansanm avè w la papa pou nou ka pale menn. Yeah, m wè sa frè, sa k gen menm? Ann chita la menn pou nou ka pale. Dakò? Nou alèz nou la. Monchè, jis kote m vin avè w la papa, pou w pa soti. Se jis pou m ka esplike w kisa k gen nan lavi menn. Se sèlman lekòl m konnen m mete w. Apre sa anyen ankò patnè m. Piga w fè anyen menm, piga w soti sanske e pa mwen k di w pou soti. Enben ok frè m, se tout sa w di yo, ebyen m pap soti menn, m pap pran lari, m ap fè atansyon. Paske lavi a e konsa lavi a ye papa. Ou pa dwe janm vyole sa yon moun di w. Se m gen rezon pou m di w sa m ou wè m di w la. Ou wè jis kote m vin avè w la pou m ka pale ansanm avè w. Se yon fason ke pou w ka konprann mwen e non plis tou pou mete tout sa ke m di w yo pou mete yo an aplikasyon. Enben ok frè, pa gen pwoblèm, tout sa w di m ap fè yo menn. Ebyen ok Frandy, pa gen pwoblèm. W a sonje m di w pa soti an absans ke se pa mwen menm ki voye w. Menm si w pral achte. Kèt mesye. Lè yon nèg avèg se yon pwoblèm wi. Kounya la m ap mache menm wè m pa wè. Humm. Kèt mesye, ban m antre la m wè si m manje menn. Paske m santi m kòmanse yon ti jan grangou la menn. E m pral antre la mwen menm m pa konnen si m ap jwenn manje gentan prepare non. Paske ou konnen m pa lakay mwen, m an vwayaj menn. E m vle pou m antre yon kote la mesye. Kote a pa mal menm non. Si moun sa yo ta di pou gen. Waw! W ap wè m ap pase mizè la, m gen dwa rive menm konpè Dave m pa jwenn. E m pa menm wè kote m met pye m menm. Bon. Sa k pwoblèm nan, m gen dwa al lakay li, menm jwenn m pa jwenn li. Humm m ap sige kanmenm. M ap E jan m ap gad lapli ap bay pwoblèm la papa. Tout kanal se dlo. Lè yon nèg avèg ou gen mizè pou pase wi. Kòm tout bagay nan men Bondye. Sa vle di tann dat m ap mache la pou m poko ka prèske rive toujou, m santi m ap mache lontan la wi. M ap mache lontan, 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 lontan la. E sanble rele pou m rele Dave. M pa tande, m pa tande okenn bri moto non. Se dat m ap mache la anndan restoran sa, restoran sa tèlman gwo mesye m poko jwenn yon kote pou m repoze m. Ok, m santi m nan wout m pral rive atan. Ayayay. Ay fout! Bon kot vye poto sa te ye la? Kenbe kò ti gason, ti kenbe kò, kenbe kò, kenbe kò. Ayayay, n ap pase mizè men n ap rive kanmenm. M pa konn si m a jwenn konpè Dave atò. Se la ka a di a. Men m ap teke kanmenm pou m wè si m a jwenn konpè Dave. M pa konn si m pa jwenn yon lòt vye poto devan ankò non, jan m ap gade la. Ban m teke, ban m tcheke m wè, ban m tcheke m wè, ban m tcheke m wè. Konpè Dave! Ayayay! Konpè! Ban mwen adrès la ankò. Se dat sa mesye lapli ap mouye mwen konpè. Wi ou rive wi. An m rive? Wi. Kisa w wè l make? Bèlmè l Tòlpwa. Al bèlmè Tòlpwa. Wi. Ok, m sanse rive la wi. Konpè m boule wi. Nan mouflè a wi. M boule wi konpè m boule. Rive wi, rive wi, paske m vle rive la. Kèt dat m ap mache la mesye. Genlè m resi jwenn yon kote pou m repoze m la. Ban m fè yon ti repoze m. Bon, an palan de sa mesye, pa Ann pa janm rele m. Bon, epi rete la tou. Gon moun ki te ban m yon nimewo wi. Zanmi Ann nan te ban m yon nimewo, bon m pa janm rele l tou. Kèt, mesye, bon, ou konnen fò m rele ti dam nan wi. Pase depi wè l vin nan tèt mwen la, fò m rele ti dam nan. An palan de sa, mesye, ban m bwè yon byè. Vin nan yon byè mwen, silvouplè. Waw. Nan chalè mwen cheri, ou pral mete fredi. Stanley, lage l. Mova plus the best. La solution du compas. Focus, focus. J on the beat. Bon, m ap frape pye m lontan la pou m rive kay konpè Dave la. Piga l pa ta la wi. Konpè Dave menm, ou pa fout nan kay la? Konpè Dave! Ti bononm, fò ta vin dèyè m la wi chak kon wi Bondye fè w wè kay la. Anben oke konpè. Mwen vini dèyè m la wi. Wi, anben oke, pa gen pwoblèm. Oke. Ou wè kote mwen te ye a byen? Wi. Oke. Konpè Dave m bezwen la. Sa vle di se pa la. Konpè Dave! Kiyès sa? Konpè! Kiyès sa k ap mande pou fout mwen an? Mova Plis wi k ap mande pou ou. Oh! Sanble nan zòn nan. Konpè Mova Plis. Konpa. Sèl dat nou pa wè, kote ou ye la? Kote ou ye la? Oh, gade konpè, gade konpè an wè mesye. Konpè mesye. Gade konpè. Kòman w ye konpè? Nou pa la. Sa k pase? A wè konpè vre? A wi, e konpè. Gade konpè. Gade konpè an wè mesye. Sa k pase konpè? Oh. Nou la, nou la. Ou fè m sezi wi. Bon, ou konnen nèg pa tèlman wè konpè, bagay sa ap bay nèg pwoblèm wi. An nou antre pou nèg pale. Tèt chaje, se sa n ap fè konpè. Nou pran pou ti sere lapli k ap bay pwoblèm la wi. Mwen mouye nèt wi. Tèt chaje, depi maten nèg deyò. Yon ti jenòm kote m la, e pa de mouye pa. Mezanmi wo, men sa n ap fè konpè. Men ou pa tounen wi, fò nou. Ah wi, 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 mwen sonje a wi. Wè ben. Fò nou koupe yon plis a mitan kay la pase. Non, bon, se pa yon. Ok. Pa gen pwoblèm non konpè.